Bon, medam e mesye, bonswa ankò, Mèt Emmanuel Roy, pòtpawòl de la diaspora haïtienne. Jodi a, m vin pote yon ti rakousi pou nou sou sa k ap pase, sitou avèk konsèy prezidansyèl la. Nou konnen konsèy prezidansyèl de 9 manm nan, ebyen, nèg yo te gen moun ki te panse ke jodi dimanch lan 21 avril, se lè sa a konsèy lan ta pral enstale. Men jiska prezan, konsèy la poko enstale pase akoz de ensekirite gen nan peyi a, manm konsèy yo pa ka sòti, manm konsèy yo se nan entènèt yo rankontre, nan Zoom, atravè konpitè, yo pa ka sòti. Se ensekirite sa ke yo kreye yo menm pou tèt yo pandan 40 an ke yo pa janm regle anyen serye. Ebyen, kounye an la, kesyon an se kisa k pral fèt? E nan konjonkti aktyèl lan, la question que je me pose, èske manm sa a, si yo ta resi vin enstale, kijan ke yo pral enstale, kijan ke yo pral gouvène? Ebyen, gon kominike ki fèk sòti nan atik 12, konsèy la di ke se premye minis ke yo pral anboche an, se premye minis sa li menm ki pral an se sans enstale konsèy la. E quelque chose qui est totalement à l'envers, nou pa konprann sa k ap pase an Ayiti. Men nou menm nan dyaspora a, e nou aprann, nou konprann, nou aksepte ke nèg yo echwe. E nou mete nou prè pou nou gouvène, pou nou ede yo gouvène peyi a, paske yo enkapab pou yo gouvène peyi a pou kont yo. La première chose, c'est que dyaspora, kèlkeswa premye minis k ap monte la a, m pa bezwen konnen si l ap monte sou atik 149 avèk yon prezidan lakou de kasasyon, m pa bezwen konnen si l ap monte avèk konsèy prezidansyèl 7 tèt la, ebyen moun ki pou premye minis lan, se nan dyaspora a pou l sòti. E menm nou menm nan dyaspora a tou, nou mande 2 pòs nan gouvènman k toujou sipoze al jwenn dyaspora a. Premye pòs la, se minis afè etranjè. E dezyèm pòs la, se minis dè Ayisyen vivan aletranje. E m pral esplike nou pou ki rezon ke m di sa. Ayiti, depi dèzane, pa genyen sa yo rele yon politik etranjè ki nan favè Ayiti. Nou gen yon seri de nèg ke nou mete kòm minis afè etranjè ki pa menm konprann kòman pou eple mo etranjè. M pa bezwen di w si yo ta konn sa diplomasi ye, si yo te ka konn sa antant ye, si yo te ka konn sa antretyen bilateral, yo pa konn yon mèd nan bagay sa yo. So, nou bezwen rekonstwi diplomasi ayisyen an ki pral pèmèt pou nou aji kankou yon peyi souvren, pou nou pran de desizyon, pou nou antre dan de trete bilateral ki pral pèmèt nou debouche sou devlopman Ayiti. So, nan sans sa, nou menm, trè pwochènman, dyaspora ayisyèn nan pral sòti yon kominike nasyonal e entènasyonal pou li fè tout moun konnen ki pozisyon n egzakteman nan sa k ap fèt yo. Mwen menm, m ap voye yon mesaj bay nèg nan konsèy prezidansyèl la. E nou genyen kominote dyaspora a sigjere 4 moun. E nan 4 moun sa yo, nou di ke genyen 4 moun sa yo, si youn chwazi ladan yo, kominote dyaspora ka kanpe dèyè moun sa. Men si n konnen, mesye, nou pral fè chou de rab nou, nou pral eseye fè ti bagay sou kote pou n pa chwazi youn nan moun sa yo, ebyen, nou menm pèsonèlman nan dyaspora a, n ap kanpe kont ou e konsèy prezidansyèl sa pral tonbe pi vit ke yo te fè l. Nan sans sa, nou menm, nou di e nou redi ankò, e n p ap janm ka sispann fin di, ke nou prè pou n travay avèk dèzòm konsyan. Nou prè pou n travay dan la mezi ke nou menm n ap gouvène tou. Men, fò m bay kredi kote yo dwe bay kredi. E nou konnen ke nan akò politik ki fèt lan, atik 15, je crois, ki di ke moun k ap premye minis lan, li gen dwa gen doub nasyonalite. Sa vle di ke li gen dwa soti nan dyaspora an Ayiti, Ozetazini, an Frans, o Kanada. Li gen dwa se yon moun ki gen paspò ameriken, fransè, kanadyen. E sa, se yon bagay ke mwen felisite moun ki nan konsèy la paske yo fè l, e m wè se yon bagay ki jis, byen ke yo pa t nome, yo pa t konsidere dyaspora a non, Men lè gen ti pale k fèt, lè HDPAC a ODA kòmanse fè bri, yo dakò pou yo mete sa pou nou. Sa, se yon kòmansman. M pa di ke se tout sa n bezwen, non, sa pa menm nan 1% de sa n bezwen, men sa se yon kòmansman. E m panse kòmansman sa a pral debouche sou yon konvansyon konstitisyonèl ki pral remèt dyaspora ayisyen an plas li kote l sipoze ye kankou tout Ayisyen. Se va di nan lèt eleksyon k pral vini la a, n ap mè asire nou ke n gon dyaspora k ap kouri pou prezidan e n ap met anpil kòb dèyè dyaspora sa a pou n asire l ke kanpay la l genyen l. E se sèl nan sans sa ke mwen menm mwen wè ke dyaspora ka pran chèn peyi a. Paske lè moun yo ap pale de dyaspora, anpil nèg ki nan politik Ayiti toujou pè dyaspora. Men mesye, nou ba w 40 an pou fè tout sa w te gen pou fè. Pandan 40 an, nou pa remèt anyen. Non sèlman nou pa remèt anyen tou, anpil nan nou gen dwa ap monte nan radyo, ap bay opinyon, kòm m ta di w ke nou gon bagay serye nou pral di. Ebyen mwen menm, m pral asire m ke pèp ayisyen an konnen ki moun nou ye, pèp ayisyen an konnen ki palmarès nou, pèp ayisyen an konn ki sa l ye, paske li lè li tan pou nou fini avèk ti bagay oligachi sa k gen ann Ayiti, kote yon seri de politisyen met tèt yo ansanm avèk de oligak pou yo toupounen, pou yo toupize pèp ayisyen an. Nou menm nan dyaspora nou di n fini. E lè m ap pale de dyaspora, m p ap pale de twa ti gwoup isi. Se tout dyaspora ayisyen an nèt, de an Frans, o Brezil, Ozetazini, Sendomeng, ki kanpe dèyè ide sa yo. E m pral esplike nou, mesye, kijan bagay la ka bon pou nou. Si nou chwazi youn nan kat moun ke n ap gade la yo, nou genyen Doktè Conille, nou genyen Roudy Laurent, nou genyen Doktè Smith Magny e osi ekonomis Michler Mondestin. Nou pral chita pou n òganize nou, mesye, pou n konnen ki moun ki kapab bay pi bon konsansis lan pou nou debouche sou yon bagay. Dènye videyo m te fè a, mwen esplike, m pale de toule kat moun yo e m di nou, men sa ki yon moun gen ki pozitif, men sa ki negatif. Alò, jodi a, m vin fè n chonje ke dyaspora chita la, n ap tann, n ap swiv. N avèk ti chèz ba nou, n ap tann, n ap swiv ki sa k pral pase. E nan tan n ap swiv lan tou, e fò nou konnen ke n ap travay. O, n ap travay chak jou. N ap travay avèk Washington, La Mezon Blanch, n ap travay avèk CARICOM, n ap travay avèk OAS, n ap travay avèk Nasyonzini, n ap travay ak tout moun paske nou p ap sispann travay, paske nou menm nou di ke magouy sa a fini ann Ayiti. Sètadi dyaspora met pye l tout longè nan bagay lan. Se de bagay ki pral pase. Se swa pral gen yon goumen ant dyaspora avèk klas politik la, e m garanti w klas politik la ayisyèn nan ap pèdi. Oubyen pral gen yon antant ki fèt antre klas politik ki la kounye a avèk dyaspora a pou nou chache yon jan pou nèg sa yo degèpi yo, mete kò yo sou kote, kreye yon sitiyasyon kote pou jèn ayisyen ke nou menm nan dyaspora a nou kab ba yo de training pou yo kapab gouvène peyi a pou tèt yo. Nou pa bezwen yon seri de oligak, yon seri de nèg ki la depi lontan, yon seri de pati politik ki ap byen manje pandan 99 pousan pèp la ap mouri. Nan sans sa, mesye, mwen di nou ke toule kat kandida sa yo nou pwopoze an, se kat kandida ke dyaspora kanpe dèyè yo. An se sans, si se Smith Magny ki vini premye minis, n ap kanpe dèyè l. N ap kanpe dèyè l, n ap ba l tout sipò ke l bezwen pou l asire l ke nou restore sekirite anndan peyi a. Si se mesye Michel Michelet Mondestin, n ap kanpe dèyè l. Nou pa gen pwoblèm ditou pou n kanpe dèyè sa n di. N ap mete fòs dyaspora dèyè l, n ap mete fòs lajan, fòs kontak nou dèyè moun sa yo. Pou n asire yo ke moun sa yo fè yon bon travay. Epi fò m di nou tou, mesye, nou pa ka pran yon premye minis k ap sòti nan Lavalas. M tande moun yo ap pale, gen moun k ap pale ki di petèt yo bezwen pran Maryse Narcisse. Maryse Narcisse pa pral vin premye minis. E si se Maryse Narcisse Lavalas panse yo pral mete kòm premye minis, ebyen Lavalas gen yon lòt pwoblèm ankò, l poko menm wè si pwoblèm nan ap vin sou li. Nou pa nan afè okenn moun k ap sòti nan okenn pati politik pou vin fè okenn magouy, pou vin fè okenn eleksyon e magouy pou ap eseye mete moun pa yo pou prezidan. Nou bezwen yon premye minis ki pa gen anyen pou l wè avèk pati politik. Kat moun sa yo ke dyaspora ba nou an la a, se kat moun ki pa gen anyen pou wè a politik, ki vini k ap fè yon travay, kèlkeswa moun ki genyen an l genyen. Si se Lavalas ki genyen, bòn chans pou Lavalas. si se pitit Desalin ki genyen, bòn chans. Men nou menm nan dyaspora a, ou mèt ranje kò w paske n ap vin pou ou. Ranje kò w paske kanpay sa k pral fèt la an 2026, 2000, whatever, nenpòt lè kanpay prezidansyèl an Ayiti a fèt, ebyen dyaspora p ap kanpe deyò. Dayè, nou gentan konprann ke mwen menm Mèt Wa, m se pi bon moun ki ka pale pou dyaspora, non sèlman m pa pè pale, non sèlman m konn sa m ap di, m konn pale, men m pa pè kanpe nan figi nou pou m di nou kisa ke m panse de nou. E nou konnen, daprè sa m di deja e sa m pral di, m pa pè pale avè nou, m pa pè pale avèk oligak yo, m pa pè pale avèk klas politik sanwont lan, m pa pè pale avèk tout nèg dwèt long ki fè tout vi yo ap viv nan vòlè lajan gouvènman, m pa pè pale avè nou. E rezon fè m pa pè pale, se paske m pa bezwen anyen nan men nou. Sètadi ke m pa yon nèg ke w ka achte, m pa yon nèg ke w ka ofri anyen, paske pa gen anyen m bezwen vrèman ke w ka ban mwen. Nan sans sa a, m ka pale. Gen moun ki pa ka pale k pè, paske petèt yo bezwen zanmitay, men Mèt Wa li menm, li pa pè. E se pou sa tou ke tout moun ann Ayiti sipòte dyaspora a nan sa ke pòtpawòl dyaspora ap di, paske yo konnen ke sa n ap di a, se laverite. Yo konnen se nou menm ki gen solisyon an. Se pa klas politik 7 tèt la ki gen solisyon an, non. Se dyaspora ki gen solisyon an nan men l. E nan kèlke jou, dyaspora pral sòti yon kominike ki pral demontre pozisyon n sou tout sa k ap fèt. E pozisyon sa a, se yon pozisyon ke n ap kenbe. E fò m di ke yon bagay ki pi enterese dyaspora a, se konvansyon konstitisyonèl pou nou chanje konstitisyon an. Afè ap di ke yon nèg gen doub nasyonalite, li pa ka prezidan an, se rans. Nou pral chanje sa. Nou pral adopte yon lòt konstitisyon k ap pèmèt tout moun nan dyaspora a pou patisipe kòmsadwa nan peyi yo Dayiti. Paske mesye nou gen 40 an n ap fè deblozaj, nou gen 40 an n ap vòlè, nou gen 40 an n ap fè piyaj, nou gen 40 an ke n ap pyetine moun ann Ayiti. Se lè kounye a pou dyaspora di ase sèt ase. Kounye a m ap vini sou Doktè Smith Magny. Fò m di nou mesye, moun Lavalas yo, ou konprann, e Prezidan Aristide, m konnen w gade sa m ap di a, m konnen w ap tande. M pral di w yon koze trè byen. E pati politik pa w la, e te sou pouvwa pandan plis ke 20 tan. Si m mande w sa Lavalas remèt ann Ayiti, w ap gen defans, paske w ap di yo te ba w 2 koudeta ke m konprann. Men, te gen yon lòt dizan, pa gen anyen k regle. Se kòb ki vòlè, se moun ki vin pi rich. Pandansetan, chak jou, Ayiti ap tonbe nan twou. Pa eseye mete Maryse Narcisse kòm premye minis. Pa eseye fè sa ditou. Paske si w al fè sa, ou pral tonbe nan yon goumen avèk dyaspora. Nou p ap dakò l. Nou p ap pran n nan men w. Pa eseye fè sa. Paske m aprann ke se sa w vle fè. E m ap di w pa fè l. Pa eseye fè sa ditou. Pa mete okenn, pa menm sigjere okenn moun nan Lavalas pou premye minis. Gen moun ki di ke se Steven Benoît. Senatè Steven Benoît, m pa gen anyen pèsonèl avè l. Men pa eseye, Steven Benoît pa menm bezwen pale afè premye minis monchè. Pa foure kò w nan bagay konsa, mete kò w sou kote. Paske goumen sa a se yon goumen ou pa vle ladan l. Ou gen twòp bon bagay dans le futur pou vin nan goumen sa a. Nou bezwen yon premye minis ki net, paske youn nan rezon ki fè nou tout t ap goumen pou n te bezwen vin prezidan, pou n te retire Ariel, se paske nou menm nou panse ke nou pral vini, nou pral fè yon eleksyon machoukèt. Men sèt fwa si, dyaspora pare pou nou. Dyaspora kanpe avèk Washington, avèk Ottawa, avèk lòt peyi, pou n di ke nou pa dakò okenn eleksyon magouy k ap fèt. Sa vle di ke ou pa pral gen yon premye minis ki pral favorize okenn moun. Se pou rezon sa a ki fè ke nou ba w 4 moun. 4 moun sa yo nou konnen se 4 moun ki gen entegrite, ki pa pral nan magouy, ki pa pral nan fè anyen, anyen mal. Ke si se eleksyon k fèt, kòm mwen di deja, ebyen, se yon kandida Lavalas ki genyen. Oke, si pèp ayisyen an dakò ke Lavalas fè anpil pou yo, ebyen, pa gen pwoblèm. Si se yon kandida PHTK ki genyen, si pèp ayisyen an dakò ke PHTK te fè yon bagay pou yo, pa gen pwoblèm. Men mwen menm, Mèt Wa, m pral kanpe chak jou nan radyo an Pòtoprens, nan tout peyi a nèt, nan tout lemond lan, pou m esplike moun yo palmarès pati politik sa yo. M pral pale de Lavalas, m pral pale de PHTK, m pral pale de Pitit Desalin, m pral pale de tout politisyen sa yo ki la deja. M pral pale de nou. Paske fò pèp la konnen kisa n te fè, paske gen anpil moun ki ka bliye. Paske w konnen pafwa Ayisyen manje manje bliye, men travay mwen nan dyaspora a, se pou m non sèlman kominike pozisyon dyaspora a, ke m fè trè klè pou nou, men fò m edike pèp ayisyen an tou pou l sispann pran nanna pou sizàn. So nan sans sa a, mesye, nou mèt konnen ke nou genyen Mèt Wa kòm enemi nimewo uno. Paske m p ap kite nou fè sa n t ap fè la ankò. Li pa pral pase inapèsi. Sa pa pral fèt ankò, sa fini. Sa pa pral fèt. Men pandan se tan an tou, m se yon nèg ki trè rezonab. E fò m di ke dyaspora ayisyèn ke m pale pou li an, gen de moun ladann ki trè rezonab. Ebyen, si gen yon antant ki ka fèt, nou ka chita pale pou n avanse peyi a nan lòt direksyon, ebyen nou prè pou n fè sa. Men si se goumen pou n goumen tou, nou pa gen pwoblèm. Nou konn kijan pou n itilize medya menm jan avè w. E m panse ke vwa nou pi fò ke vwa pa w. Nou gen plis lajan ke ou. Nou pa gen pwoblèm. Nou pral kanpe nan yon goumen pou sa yo rele pou sove Ayiti. E se yon bagay ke mwen menm mwen prè pou m fè l, e m gen anpil moun dèyè m ki prè pou l fè l. Anpil moun ki gen anpil lajan, ki gen anpil pouvwa. Alò, si nou prè pou n pale, n ap pale. Si nou prè pou n goumen, n ap goumen. Ban nou yon premye minis ke nou menm nou kab travay avè l, epi w ap wè ke Ayiti mache dous. Sekirite nan 3 mwa. Eleksyon ap fèt dous. E Konvansyon nasyonal ap fèt dous. N ap prepare yon lòt konstitisyon ki reprezante tout Ayisyen, n ap fè l dous. Tout moun ap kab fè biznis, tout moun ap kab fè kòb, paske Ayiti se yon peyi ki vyèj, gen anpil bagay nou bezwen fè Ayiti. Nou tout ki la a, tout politisyen nou la a, wè, k ap eseye antre nan gouvènman, paske nou panse nou pral jwenn yon ti bagay. Nou ka fè kòb nan biznis tou. Men fò n kreye biznis lan, fò n kreye kwasans ekonomik lan pou nou ka fè lajan. Men nou pa ka vle se lajan gouvènman pou n vin vòlè, pandansetan timoun pa ka al lekòl. Nou pa ka vle se lajan gouvènman pou n vin vòlè, pandansetan pa gen limyè. Li pa bon, mesye. Pandansetan gen yon pakèt fatra nan tout peyi a. Fatra pa ranmase. Li pa bon. Li pa bon e li p ap janm bon. E nou konnen ke mwen menm, m p ap dakò, m pral pale l. Alò, nan sans sa a, mesye, m di nou sa, an nou fè rapid pou nou jwenn yon premye minis de konsansis, ke nou menm nou ba ou kat. Epi an nou asire nou ke premye minis sa a se yon moun ke dyaspora li menm pral kanpe dèyè l, epi w ap wè tout bagay dous kòmsadwa. Alò, se ti mesaj sa m te pote pou tout fanatik mwen yo, moun ki swiv Mèt Wa sou chanèl sa a, ebyen m ap retounen demen si Dye ve ankò pou m pote plis nouvèl pou nou de sa k ap pase ann Ayiti avèk konsèy prezidansyèl la, paske jiskaprezan gen ti magouy k ap fèt dèyè pòt pou yo chwazi yon premye minis. Men mwen menm mwen pale nou, m pale Lavalas, m pale Aristide, prezidan Aristide m konnen tèt ou di, se avè w m ap pale, tèt ou di depi lè m te rankontre w, lè w te pran premye koudeta an 90, lè w te Nouyòk, se mwen ki te pran swen w lè w te Nouyòk, mwen ki te ba w otèl pou w te rete nan lavil de Nouyòk. Ou se yon nèg ki pa tande konsèy, konsèy m ba ou a, pa fè sa. Pa eseye ap eseye vin pouse Mariz Nasis la, paske nou p ap pran Mariz Nasis. Oke? Mèsi, a la pwochèn.